Ey, ey, kote w pral la? M pa gen sa pou di non, Kadilak. O, ebyen, m pa gason ankò? M pa Gidòsa ankò? Di m non, avan m kraze djòl ou la. M konnen w renmen bat fanm, vye nèg Okay. M pa menm ka okipe fanm menm, epi w bezwen bat fanm. Yè dimanch la, menm ti kòb ou pa mete sou sa w konn bay yo, pou ta kwit on ti vyann. Se aransò, sòs mori toutan, menm dimanch tou. O, non, ou pa ka konsa menm. Ou twò kourèd antanke gason. O, Bedjine, konsa w rete ap pale ak mwen? An? Nan kòb m te ba w yè a, ou pa t ka konsève ladann pou te kwit vyann nan? O, Kadilak, se 20 dola w te ban mwen wi. A monchè, ou bon jan do kiyè fè a wi. Gade yon bèl boutik Anialèt sot ouvri la. Ou te ka ban m youn konsa tou. Menm se pou krèm pou douko m ta vann ladann. Se pa konsa pou wè bagay yo non Bedjine. Anialèt ap travay avan w, epi se li menm k ap mennen nan moman an. Donk, nenpòt sa l fè a ap mache pou li. Ou menm k ap mache fè siyèt tout kote a, m pa ka ba w boutik pou vann. Se yon bak siyèt mwen ta ba w.